pou m wè kot ti pitit la ap desann. Lè ti pitit la prè pi desann, m di, ki kote w prale? I di, an pipi m genyen, m pral pipi. M di, an se pipi w genyen, vin m al montre w kote pou pipi a. Manti, se pran m pral pran ti pitit la wi. E sa k fè w wè pandan Bondye met sou kè sèvitè a pou priye pou timoun, mennen timoun yo vin pran priyè w, paske w pa konn ki konplo dyab ap fè kontre timoun, lapè Bondye avè w. Epi kounye a, pandan ti pitit la fin pipi, m di ti pitit la, vini m montre w wout pou m pase pou m ka fè w monte stang nan anlè a. E poutan manti, m tou pran ti pitit la, m ale. Ale m ale avèk ti pitit la, lè m rive m gon chanm ki pa t ouvè fasil. Epi m ale m pran ti pitit la, m fèmen l andan chanm nan. M tounen nan kwazad la ankò pou m ka wè lè moun yo pa wè ti pitit la, kisa yo pral fè. Kounye a m kanpe m ap swiv, yo poko di anyen. Men apre yon ti moman m wè tout moun anlè a y ap chache. Y ap chache. Pandan y ap chache, mwen m kanpe m ap swiv pou m wè kisa y ap di. Apre sa gen youn ki pran mikwo a, li di gen yon timoun ki egare nan asanble a. Nenpòt moun ki jwenn timoun nan, pran li nan asanble a, fè nou jwenn li anlè a. M kòmanse ri. Apre sa, manman pitit la vini, manman pitit la di, ti pitit la se pipi, ti pitit la t al pipi, gade pou mwen nan asanble a pou nou wè kote nou jwenn ti pitit la. Lè m wè manman ap pale, Chela di Mari Michèl nou pral pran yo, paske kan yo pa wè ti pitit la, tout moun pral atriste, tout moun ap kriye, yo p ap ka lapriyè ankò, epi n ap lanse yon kout espedisyon. E sa k fè lè w wè w se kretyen, nenpòt sa w wè k pase w, pinga w twouble. Olye w twouble, rete nan lapriyè pito. Epi kounye a, m swiv. Kwazad la lage, lè kwazad la lage, manman an pran mikwo, manman an di, pitit la se Bondye k te ban mwen l. Menm ke m pa wè pitit la, Bondye konnen ki kote pitit la ye. E depi Bondye vle, l ap pran l kote l ye a, l ap pote ban mwen. Mwen ri kote m ye a. Poukisa m ri? Paske m konnen kote pitit la ye la, Bondye pa kay pran l vre. Kounye a, wi, pou mwen gwo kot Bondye ap pase. Lè sa mwen m te tèlman m fyè. M konn afè Bondye a, se mwen ki te gen Bondye nan men m. Ala si m pran timoun pou Olorun m ta fè moun yo jwenn li. Pase m te konnen se li k Bondye vre. Epi kounye a, pandan yo fin pale konsa, kwazad lage, tout moun antre. Pa gen moun ki kriye. Nan demen si Dye ve yo loure pi byen. Yo jwaye pi byen. Pa gen moun ki kriye. Kounye a, m ap tann, m di se pa sa m t ap atann. M di menm ke yo kriye, menm ke yo pa kriye, m p ap ba yo ti pitit la. Epi m te gen yon gwoup Sosyete Bizango, wete po mete po, men sosyete sa a, i mache avèk orasyon. Sa vle di, nou gen dwa isi an la, nou bezwen ale Okap Ayisyen, yon minit twòp pou nou ale. Paske depi nou reyini, nou kenbe men, epi yon sèl moun repete orasyon an, yon sèl orasyon an mennen nou tout ale. Aprè nou ka retounen nan yon minit ankò. Se konsa Sosyete Bizango wete po mete po a fonksyone. Epi kounye a la, pandan nou chita, nou te fè reyinyon, epi m di yo m gon ti pitit ke m te pran, pase moun yo fin preche kwazad la, moun yo ale. M konnen m bon kounye a, pa gen anyen k pou fè ti pitit la pa mouri kounye a. Kounye a nou pran ti pitit la. Men gen moun ki tèlman vekse y ap pale, yo di moun ench mechan vre, pou yon moun yo vin preche levanjil a ti pitit yo, pou ti pitit moun yo pa tounen. E poutan ti pitit la mare jous yon kote k rele Madan Jwa. Madan Jwa sa lè w rive Ench ou pran pou Mayisad, de Mayisad ou pase Savann Alenn, de Savann Alenn ou pase ou janm dlo k rele Yofri, de Yofri pou w mache pou w mache jiskaske si gen moun Ench la nou konn tande pale de kote sa. E pa gen anyen k ta pou fè yo jwenn li nan zòn kote n ay mete l la. Epi kounye a, pandan ke nou fin chita, m esplike yo, m di yo m gen ti pitit la, men rèn sanpwèl la di, enben si w gen pitit la, m di li pa gwo s on timoun li ye, Rèn nan di enben menm on ti bouyon l ap fè kanmenm. Kounye a, rèn nan di konsa ke n ap sòti tèl jou, pandan nou sòti, se ti pitit la k ap tou fè dine anba pye bwa kote nou pral repoze a. Men ti pitit la kote li andan, chak m ale m pote manje ba li, ti pitit la pa manje. Lè ti pitit la pa manje, m di w pa grangou, li pa janm rache on mo avè nou. Sèlman li leve, li chita, ou toujou wè li rete pou kont ni, li pa janm pale a pèsòn moun. Epi, jou dine a pral fèt la, rèn nan di se ti pitit la pou nou manje. N ale, nou pran ti pitit la, nou mete devan. Kounye a, n ap danse, nou met on bouwo dèyè l pou l pa sove. Kounye a, men w konnen se sou pa nou prale. Nou pa ta prale lwen. Kounye a, pandan nou sou pa, mizik sanpwèl nou, bann sanpwèl la kondi m ale, tout bann ap reponn, chanpwèl o, woy, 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 epi nou sou pa sanpwèl nou. Lè pou nou dedouble, nou dedouble, lè pou banda chanje, banda chanje, lè pou nou bay paralaw, pa pelaw, pa mangoulin, pa vaz. Kounye a, sa se pa k nan sanpwèl, ou pa konnen yo. Fò nou di w yo sa w di. A e pou sa Leseyè te kite n al fè eksperyans yo. Epi kounye a, lè ke nou rive anba pyebwa a, kote dine a pral fèt la, men w konnen premye rèn, li menm se li ki chèf bann nan. Premye rèn, tèlman tout moun gen respè pou rèn, rèn pa ka mache atè a la konsa. Lè pou rèn mache, rèn se yon gwo dra blan, li p ap mache sou dra koulè. Se yon gwo dra blan pou w genyen, pou gen 4 moun, pou chak moun nan yon pwent dra yo kenbe, epi pou rèn ap mache nan mitan dra, menm lè l ap danse, se nan mitan dra pou l ap danse, ak 4 moun ki pou kenbe pwent dra pou rèn. Lè nou rive, rèn fè yo mete dra atè pou l kanpe, pou l di ke se la n ap fè dine aswè a. Epi pandan nou anba pye mapou a, depi nou fin pale avèk mapou a, mapou a ouvè. Lajounen menm ke w wè y mapou, lannwit se gwo mezon, gwo kay li ye. Epi kounye a, pandan nou anba mapou a, nou fin fè seremoni mapou a, mapou a ouvè, yo ban nou direksyon pou nou mete ti pitit la chita. Nou mete ti pitit la chita, men ti pitit la pa janm di yon mo. Depi lè nou te pran n nan, arive jou nou pran y pou n al tiye l la. Pandan ti pitit la chita sou yon ti bout chèz nèf, Men se rèn nan ki pou bay lòd, li di moun ki pou sanble dife, ay sanble dife. Moun ki pou fè tèl bagay, ay fè tèl bagay. Epi kounye a ti pitit la chita, epi aprè, pandan tout sa k te pou regle, fin regle, men gon tab ki pou fèt, tab sa a, menm nou menm ki manm sanpwèl la, nou pa ka patisipe nan tab sa a. Sa se pou si yon moun twò ta ta bare moun nan nannuit, nou met balèn sou tab la, nou mete kola, nou mete diven, nou mete kleren, nou met plizyè lòt bagay, men gen bagay menm ke moun nan parèt, pase depi w ap pase nan wout la, kote nou ye nan kafou a ou pa ka pase ale. Pase depi w wè tab la fò w kanpe kanmenm. Fò w kanpe, fò nou poze w kesyon pou nou mande w nan lè sa, kisa w ap fè nan lari, paske nan fòmasyon sanpwèl ke nou resevwa, yo di nou se 3 moun pou nou respekte lannwit. Se pou nou respekte dyab, bizango sanpwèl parèy nou. Se pou nou respekte vòlè, se pou nou respekte chèf. Depi se 3 moun sa yo nou jwenn nan lari, pa poze yo kesyon. Dyab parèy nou, avèk chèf, avèk vòlè. Se 3 moun sa yo, si nou jwenn ou nan lari, se pou nou ba w manje, pou nou ba w bwè, apre sa fò w ale lakay ou, manje sa w vle sou tab la. Sa a se nan prensip ke nou resevwa nan sa ke nou t ap fè a. Lapè Bondye avè w. Epi kounye a, pandan ke, pandan rèn nan fin fè nou mete ti pitit la chita, men ou konnen se li menm ki gen aksè pou pike ti pitit la. I rele de bouwo, i di pran ti pitit la, dezabiye ti pitit la. E lè nou fin dezabiye ti pitit la, benyen ti pitit la nan kivèt la. Kounye a yo dezabiye ti pitit la. Ti pitit la rete chita, i kite yo benyen l. Yo vlope rad yo, yo mete sou kote. Lè yo fin benyen ti pitit la, rèn nan di mete l chita, mete kivèt nou te benyen n nan devan l. Kounye a yo mete kivèt la devan ti pitit la. Kounye a rèn nan di, kite ti pitit la la yon ti moman pou yo pran yon boutèy nwa pou nou vin retire nanm ti pitit la sou ti pitit la. Pandan ti pitit la chita, kounye a rèn nan fin file kouto li. Kounye a pandan rèn nan fin file kouto li, epi rèn nan di, gade, pran boutèy la, di ti pitit la soufle 3 fwa nan boutèy la, pou nanm ni ka sòti sou li, nanm nan nou ka jwenn li pou nou regle plizyè lòt bagay ansanm avè l. Kounye a, m pran boutèy nwa, m di ti pitit la, rèn nan mande pou soufle nan boutèy sa a 3 fwa. Ti pitit la pa soufle, ti pitit la pa di m anyen. M di rèn, i pa soufle. Rèn nan di, ou pa di se mwen menm rèn ki mande pou i soufle nan boutèy la 3 fwa. M di wi, m di se rèn ki di sa. I di, ay di ti pitit la se mwen menm rèn ki voye di i pou i soufle. M di ti pitit, rèn nan di w pou w soufle nan boutèy la 3 fwa. E se lè sa ti pitit la pral premye ouvè bouch avè nou. Lè ti pitit la pwòp i leve kanpe, i di o non de Jezi manman m ap sèvi a, m p ap soufle nan boutèy la. Lè ti pitit la di l p ap soufle nan boutèy la. Lapè Bondye avè w. Lè ti pitit la di i p ap soufle nan boutèy la, mwen menm mwen m pa di anyen. M pa di anyen paske ou konn se pa avè m l annafè, sa ak rèn lan l annafè. Si gon bagay pou di, se rèn ki pou mande l poukisa i di sa. Kounye a pandan i di o non de Jezi manman n ap sèvi a i p ap soufle nan boutèy la, menm kote a rèn nan twouble. Rèn nan kontrarye. Rèn nan di ti pitit la pa t gen dwa repete non ke i repete a. Mwen m di ki non i repete? M gentan konn ki non. Paske menm anba nan monn envizib, depi yo di Jezi, le monde invisible twouble. Kretyen an vin legliz, kòm gen bagay m ka pa gentan esplike w yo. Kretyen ou wè k konn vin legliz, lè w vin legliz, kretyen k nan lapriyè wi. Monde invisible gen yon konferans yo fè chak ane. E kèlkeseswa moun ki te ougan, m p ap pale w de ti ougan ginen non, m p ap pale w de asogwe non, m ap pale w de ougan malfektè. Depi se yon ougan malfektè, fò l patisipe nan konvansyon yo fè anba a, lavil Okan. Gen de pafwa yo fè espesyalman pou legliz. Paske, kretyen k ap priye tout bon an, Satan ledyab toujou vizite w. Lè Satan Ledyab vizite w, i chache pou l konnen kisa k koz lè yo fè yon bagay nan kretyen, yo pa ka tiye kretyen an, kisa kretyen an di ki fè bagay la pa ka antre sou kretyen an. Le pli souvan kretyen k renmen met ajnou. Yo di lè yon kretyen ki kretyen tout bon met ajnou atè, yo menm kote yo ye a y ap toufe, y ap priye Bondye kilè pou kretyen an leve. E yo toujou voye yon dyab. Lapè Bondye avè w wi. Yo toujou itilize yon dyab. Dyab sa a rele Ti Gita demanbwe. Ou tande kòman dyab la rele? Ti Gita demanbwe. Ou pa bezwen pè lonmen non o non de Jezi kisa li ka fè w? Li pa ka fè w anyen. Ti Gita demanbwe sa yo espedye l spesyalman pou pèsekite kretyen nan legliz. Kòman l pèsekite w? Si w se moun ki renmen met jenou atè, ala e pa ladann mwen ye non men pandan li vin nan bouch mwen an m pwofite di w li, pase m tèlman m gen anpil bagay. M gen dwa pa gen tan sonje pou m ta di w li ankò. Yo voye y ba moun nan doulè nan jenou. Kounye a, depi w gen doulè nan jenou, ou pa ka met jenou atè ankò. Dezyèm bagay yo fè dyab sa a fè moun, lè w vini legliz pou w pa tande mesaj, pou w pa tande anyen, se swa i fè w pale anpil nan legliz. Pandan y ap preche, ou menm w ap pale avèk yon lòt moun. W ap djigon lòt moun pou w entimide asanble a pou lòt moun pa tande. Lòt bagay Ti Gita demanbre fè w ankò, ou gen dwa anvi vin legliz epi i met on parès nan ou. Ou gen dwa santi toule 4 manm ou mò. Epi w santi w gon ti dòmi nan je, ou ka ret lakay tèlman w ap santi kò w kraze. Oubyen ou mèt vin legliz la pandan y ap preche ou wè w ap fè kout tèt. W ap dòmi. Kan yo fin preche ou dyanm, ou pa gen anyen ankò. Enben, depi w wè ou konsa, chase denmon sa a pase se Ti Gita demanbre k ap pèsekite w pou lavi w pa chanje. Epi kounye a, depi ti pitit la fin di, O non de Jezi manman m ap sèvi a, m p ap soufle a, rèn nan rete. Apre sa, rèn nan di nou pa bezwen di l anyen ankò, pa di y soufle men pran boutèy la, pase anba tounen l, pase anba bwa l, pase anba plat pye l. I di nou tout kote nan kò ti pitit la pou nou pase boutèy la, pou nanm pitit la ka kite kò a pou antre nan boutèy la, paske nou p ap ka pike pitit la avèk tout nanm ni sou li. Epi ti pitit la wè tout sa n ap fè l, ti pitit la rete l ap gade, ti pitit la pa di yon mo ankò. Epi menm kote a, m di kè w sote, mwen menm m ap pase l nan rizib. Paske m konnen rèn nan pral tiye ti pitit la. Epi pandan ke ti pitit la kanpe, yo fin fè tout sa y ap fè, epi rèn nan di w mèt chita, kounye a pou rèn nan pran boutèy kleren, pou y jete kleren, pou y jete dlo, pou y ka saloure espri ki sou tèt li a. Epi lè y fin saloure 4 fwa sou pitit la, rèn saloure, premye bouwo saloure, epi lè y fin saloure, epi y vini y pran kouto a, y fè sin de lakwa sou pitit la. Nan fwon pitit la. Lè y fin fè sin de lakwa, epi kounye a y rale bak, y di granmoun ou te vin isi, te vin mete pwoblèm, vin preche, fè moun konvèti. Enben ou menm kounye a sa se rezilta moun ou yo te fè, se li w ap rekonpanse la kounye a. Ti pitit la menm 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 wè kouto a. Ti pitit la pa konn anyen, men ti pitit la pa t konn anyen, men Jezi te konnen tout bagay. Pandan l ale, y pran kouto a, y mande pou y pike pitit la, men avan rèn nan fè nenpòt sèvis l ap fè, Fò yo vin flote drapo pou li, pou y ap chante, pou yo salye larèn avan y fè sèvis la, paske w konn se premye rèn li ye, li fyè de li. Kote l ye sou kikit li pou l ap rale pa, pandan y ap lage ochan pou li, se pa ti koze, pou rèn ap taye banda. Rèn fin taye banda kont ni sou ti pitit la. Kounye a lè rèn nan pran kouto a, rèn nan di w te fon derespektan, Enben, kounye a, mwen menm, m pral sèvi avè w. Menm kote a, rèn nan gade pitit la nan lestomak li, li tya! Pandan li lage kouto a, tcha! Nou wè ti pitit la toujou chita, nou wè rèn blayi sou vant l. Menm kote a, nou wè san. Nou wè san ap sòti anba vant li. Lè nou wè san ap sòti anba vant li. Kounye a, mwen menm, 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 m di, kisa k pase? Lè m voye je m gade, m wè ti pitit pa gen anyen. Rèn nan atè a, san ap sòti anba rèn nan. Ti pitit la ap gade. Bouwo a di, men ki sa k pase? Men w konnen se rèn, se pa tout moun ki gen otorizasyon pou al ni manyen l, ni pou al mande l ki sa l genyen. Se premye bouwo sèlman k gen aksè. Lè premye bouwo vini, rele rèn. Rèn, sa k pase? Rele rèn, rèn pa reponn, yo pran rèn, yo vire rèn sou vant. Kouto a antre larèn nan. Olye kouto a antre nan pitit la, kouto a antre nan vant rèn. E sa k fè gon vèsè nan Bib la ki di, pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye. Kounye a, pandan yo pran rèn, yo met rèn sou kote. Kounye a, n ap tann kisa yo pral fè ansanm avèk rèn nan. Men malerezman nan sanpwèl, depi w mouri nan sanpwèl, se sanpwèl ki pou manje w. ou te mèt rèn, ou te mèt bouwo, fò yo manje w kanmenm. Paske se konsa bagay la ye, rèn manje rèn, bouwo manje bouwo, sanpwèl manje sanpwèl, kèlkeseswa grad ou ye a. Se sèl kretyen dyab pa ka manje. Kounye a menm kote a, lè yo mande bouwo kisa k pou fèt, li di enben pou yo mete rèn, pou yo manje rèn. San rèn k ap kaye atè kounye a, fòk chak moun pran ti kal. Gen yonn lè yo ba li, li di m pa vle. Men sèlman, m wè l atriste. M panse se paske li sansib pou rèn nan, nou pa poze l kesyon. Epi chita la e reflechi. Kounya nou mande bouwo si rèn tonbe, premye bouwo se li k pou konnen kisa yo pway fè avèk ti pitit la kounya. Premye bouwo di wa pway konnen. Li di ti pitit la, ti pitit la pway konnen. Li di ou vin la se yon towo ou ye, an ou koz rèn mouri. Li di enben wa pway konnen. E poutan kiyès ki pway konnen? Bouwo a k pway konnen. E sa k fè, depi w wè w se kretyen, on moun ap pèsekite w, lage dosye a sou do Jezi. Kounye a, yo fin fè sa yo konnen avèk rèn. Kounye a, menm kote a, li di ti pitit la konsa, M wè w chita la, w konn se on towo w ye, w wè w touye rèn, ou konnen w ka touye m tou. Li di e rèn nan pou touye mwen menm ou pap ka touye m. Ti pitit la pa rache on mo, men se sa k te ban m plis pwoblèm ansanm avè l. Lè w ap pale avèk on moun, moun nan pa reponn ou. Ah! Mwen menm se sa k ban m plis pwoblèm. M di se pou mouri menm. M di ou plis pase nou. An ou plis pase nou, menm ou tou ou konnen w ka imilye moun. Tèlman m konnen bouwo a pral fè sèvis avè l. M pa ka pale avè w pou w pa reponn. Epi kounye a ti pitit la chita, kounye a lè bouwo a fin saloure sou li menm jan avèk rèn, bouwo a di, e dèyè li pral saloure dènye avèk kouto a sou li, paske rèn nan te kanpe anfas li, rèn nan pike l, rèn nan tonbe, li menm li p ap kanpe anfas li. Enben, li di li menm se dèyè l ap pike. Nou di enben w mèt pike dèyè. Epoutan, lè w wè kretyen ap mache, Jezi devan, Jezi dèyè, Jezi agoch, Jezi adwat, Jezi anlè, Jezi atè. Enben, Satan p ap pran kou? Fò Satan pran kou. Kounye a, pandan li di sa, yo vini, li saloure dèyè. Lè y saloure dèyè, men nou menm, nou fin wè kòman si rèn ki rèn tonbe. Nou pa pwoche pre. Mwen menm m ale, m kanpe a yon distans pou m gade kisa k ap pase. Lè m gade, m wè bouwo ale, bouwo saloure dèyè pitit la kouto a. Bouwo a hap! Pandan bouwo a hap, bouwo a vide konsa. Menm kote a, san! Lè san, m di bagay sa pa gen jwèt. M di kote lòt dezyèm rèn? M di vin deside fè ti pitit la ale bagay sa pa gen jwèt. Lòt dezyèm bouwo a di fè pitit la deplase la a. E sa k fè w wè lè w se kretyen w ap priye Bondye tout bon, menm pitit ou tounen yon pwazon pou dyab. Kounye a menm kote a, pandan nou di fè ti pitit la ale, dezyèm bouwo, dezyèm bouwo pran lòt bouwo met sou kote pou yo manje bouwo. Dam nan kòmanse souke tèt li, sa k pa t bwat pa t manje a. Li rete konsa. Menm kote a m wè l toumante, l ap pwonmennen, li santi li pa byen nan mitan nou. Si li te ka deplase pou l ale, li t ap deplase pou l ale. Men kòm se ansanm nou sòti, fòk se ansanm pou nou antre, paske se yon sèl orasyon k ap mennen nou ale. Epi kounye a, pandan ke yo vini, yo leve lòt la met sou kote, Dezyèm rèn nan di ti pitit, deplase, chache wout kay ou pou w ale. Ti pitit la di, nou pway depoze m kote nou te pran m nan. M pa gen yon pa m ap fè, se kote nou te pran m nan pou n al mete m. Kounye a, yo di ti pitit la, ou pwale, ou pwale. Li pa reponn non, epi se sa m di w ki te ban m pwoblèm. Sa li fin di an, li p ap di w ni de ni twa pawòl ankò. Epi kounye a, pandan ke nou vini, nou pa konn peyi pou n ay mennen n ale. Nou pran y kounye a, pastè a, e pastè a la, pastè a konn tande lè m ap bay temwayaj la wi. Pastè a la, pastè a ap viv jiskaprezan wi. Pastè, e pastè sa m te tann yon lòt pyèj pou l ankò, pandan semèn nan m ap di w. E sa k fè w wè lè w se kretyen, ou wè w ap vin legliz, lidè yo Bondye met sou tèt ou a toujou priye pou yo. Nenpòt konplo dyab ap fè se pa yo, se yo l ap bat pou y lage atè avan. E sa k fè se pou priye pou lidè yo k ap preche w levanjil la. Epi kounye a, Pandan ke nou pwan ti pitit la, lè nou rive devan baryè pastè a, nou lage l la, nou kouri. Pou pitit la pa di men non. Nou ale, ale n ale nan demen si Dye ve, nou ret dousman pou n ap tande, paske tout moun te konnen ti pitit la te pèdi. Kounye a m konnen bagay sa pral fè eko, yo pral di, men yo jwenn ti pitit la. Kounye a, pandan y ap rele di men yo jwenn ti pitit. Moun yo tounen pou yo vin chache pitit la, moun yo preche yon lòt semèn ankò pou yo fè dyab la wè li te pran pitit la, Jezi pran pitit la nan men dyab la, Jezi mennen ba yo. Yo fin preche levanjil, yo kanpe, yo di Bondye mèsi. Pandan m nan kwazad la, je m ap kouri dlo. Lè w ap gade kanpe ti pitit la avèk moun yo, pou moun yo ap di Bondye mèsi. Nenpòt sa Bondye fè pou ou, ou pa di mèsi, se yon avantay ou ba Satan pou ou. Depi w temwaye, Satan ledyab pran kou. E sa k fè depi Bondye fè yon bagay pou ou, pa ret ak.